Baw! Mwen di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou tout fanatik YouTube Jean Richard yo, André. Kote ke nou toujou ankouraje nou, kite ti kòmantè pou nou. E salye nou, kite ti like, fè ti, ban nou ti jèm nan. Montre ke nou apresye travay la k ap fèt la. E jodi a mwen santi m kontan pou m ta fè nou reviv yon lòt videyo ankò, malgre se mwen menm sèl. E mwen pa gen lòt, m pa gen kameramann. Kòm jodi a se jodi dimanch, nou ka konprann. Alò, ou konnen tou, nou pa bezwen mande m kisa m ap veye la. Nou granmoun, nou pa timoun, nou travèse lari pou kò nou. Nou ka konprann lè m ap voye je m agoch adwat. Nou wè kisa? M p ap di pou kisa, men nou gentan wè l. Ok? Ebyen, kote ke mwen menm m ap travay nan yon espas, nan yon empresa kote yo gade kochon, mwen menm m ap travay nan matènidad. E kote ke mwen menm mwen akouche kochon. Alò Ayiti, lè fanm yo ap akouche, lè fi yo ap akouche, yon fanm ap akouche yon fi ki te ansent epi y ap akouche l, mwen konn tande yo rele moun sa yo fanm saj. Alò, kòm mwen menm se yon gason m ye, m pa masisi, mwen se yon gason. E kòman m te ka rele sa la? Si moun fanm lan yo rele l fanm saj, mwen menm m panse ke yo rele m, mwen menm se yon òm saj, yon òm saj de kochon. Yon òm saj k ap akouche kochon, e pa vre? Bon, m pral montre nou kote ke m pral bay yon kochon gan. Nou wè la a. Meye gan plastik la nan menm. Fò l pwòp wi moun yo. Pou l pwòp wi. Ou wè la, ou wè kòman m ye la, fò m pwòp wi. Paske yo pa sèvi ak anyen ki sal la. Kounye a la m pral ba l kochon sa gan. Paske li fè yon, li, ban m wè. Mwen te make lè a, li te voye, li te fè premye pitit la a 1 è 10. Men kounye a la, si m pa twonpe, li 2 zè 10, sa vle di gen, non, ki lè li la, ban m gade lè. Li te fè premye pitit la a 1 è 10. Kounye a la, men li 2 zè, 2 zè mwen 15, 2 zè mwen 15, ay 2 zè mwen ka. E... A vle di ke li ta pou fè lòt toujou, piske m wè l poko, e m wè l ap pouse, kounye a m pral ba l gan, pou m akouche l, pou m, si se ti kochon ki twò gwo, m mete yo deyò. Nou pral reviv sa ansanm avè m, gade sa ansanm avè m, ok? Apre nou pataje videyo, montre nou, ban m mete l la pou m wè èske n ap wè l byen. Èske n ap wè l byen? Men wi. Wi. Pasyante moun yo, pasyante. Wè. Ok, men, wè. M panse n ap wè la. Ya, n ap wè. Ok. Premye sa m fè, mwen mete gan an, men li. Wè. Men li, papa. Wè. A pa bagay sal non papa. E a bagay, si m fin sèvi avè l, bagay sèvi, fòk ou mete l yon kote pou l pa pran pousyè. Ou si l pran pousyè, yon lòt w al sèvi avè l pou kochon pa pran enfeksyon non papa. A e di ke tout bagay. Gen moun ki pral mande kote m te aprann òm saj sa, kote w te aprann akouche kochon. Enben, sa m pa t jwenn opòtinite Ayiti, men m panse vini m nan Chili, li vo bokou. Non sèlman m ap fè kòb e m aprann, e si m ta rive nan peyi m la jounen jodi a, ta va gen yon bèt Ayiti ki ta gen dimal pou akouche, mwen menm m ap kapab fè sa paske m gen konn tout teknik yo, m konn tout medikaman pou m ba li. Ok, nou pa pale anpil, la m pral ba l kochon sa gan la pou m wè e kòman m ka met ede l akouche. Ok, la, wè, wè la. La a, si tèlman bagay, bon, m mete yon ti baselina, vazlin, vazlin, men yo rele yon vazelina. vaselina, sa vle di pèmèt ke dèyè kochon an yon ti jan pli lach, e pou m menm kapab rantre pou m fè l. Ok, nou wè, moun yo. Men, la se tèlman piti. Ou wè la. Ou wè. Wè, li poko prè menm, paske li poko prè menm, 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 menm. Ou wè, ti kochon osi tèlman lwen, li lwen. Ou wè. Wè. Ah. Moun yo. Wè, wè moun yo, wè, wè. Men li, men ti kochon, wè. Wè la, sa se yonn. Sa se yonn moun yo, wè. Sa se yonn, m mete deyò la. M pral ba l retire men m, foure men m ankò, wè. La pou m wè kòman ke m ka ede l. Kochon. Kòman m ka ede kochon an akouche la. Ok. Lòt yo lwen, yo lwen, m ap kite l pouse toujou. E pandan l fin pouse, kounye a m ap retounen pou m vin ba l gan ankò. Wè la, sa se yonn m foure m mete men m deyò la. Kounye a m pral netwaye l pou m mare lonbrit li, pou m tann li pouse. Toutotan l pouse, li vin pi devan, m ap jwenn ti, m ap ka ba l men ankò, epi m monte. Se te yon plezi fanatik mwen yo, tann mwen, m pral montre nou. La, m wè kòman m double papye a la pou l pa pran pousyè, ok? Pou l pa pran pousyè, ok? Ok, moun mwen yo. La, m pral mete yon lòt ti gan. Men li. Mete yon lòt ti gan nan men m. Kounye a m pral netwaye ti kochon sa. Wè? Sa vle di lè fanm saj yo konn fin pran ti pitit la, wè yo mete gan, epi yo pral seche ti pitit la, epi yo pral ba yo mare lonbrit li. Se, m te ka di se pale bèt la pa pale. Ayiti nou lage yo nan savann, nou lage yo, yo fè byen pou tèt yo, si yo byen akouche, akouche. Non, Ayiti, nan peyi etranje pa gen sa. Bèt la pa ka akouche, ou ede l akouche. Nòmal. Sa a la wè, men li. Men li moun mwen yo. E se sa m sot pran la a. E se sa, e sa m sot pran nan la. Kounye a m pral netwaye l. Wè ti kochon, m pral netwaye l. Fò di se yon timoun. Men òm saj la. Alò nou pa, alò pou nou pa ban m sèvis la, nou pa ban m ti kòmantè yo mezanmi. Men li wi. Men li wi moun mwen yo. Kounye a m pral netwaye l. Men m pa gen kote pou m mete telefòn nan, pou m ta ka montre nou kòman. Ban m wè si m mete telefòn nan la. Èske nou p ap ka wè? Wi, m panse n ap ka wè sèvis la. N ap ka wè sèvis la. Men li. Wè la, men poud la, yon poud. Wè, sa, poud sa pèmèt ke yo retire tout vye mikwòb sou ti kochon an. Wè, yon poud, wè. Avè l m seche l, wè. Wè. Men li. Ou seche l, byen seche. Men li, kounye a m pral mare lonbrit la. Mezanmi, wè la, m ap mare lonbrit la la. M pa ka fè videyo a long moun nan m yo. M pa ka fè l long, m t ap montre nou wi men m pa ka fè l long. Ou wè kòman m ap mare l, wè? Wè? Wè moun nan m yo? Men, m fin mare l la men. La. Wè la? M fin mare l, wè. M mare lonbrit la, wè moun yo? M mare l pou l pa bay san, wè. Avè sa m make l, m make l, wè. Se te yon reyèl plezi moun an m yo. Pataje videyo, pataje yo, ou tande, pataje yo, ok, pataje yo. Pataje videyo.